nan Jenèv pwobableman, y al bay Tande sa. yon repons. E repons sa a, kounye a, Dieu seul sait kouman sa ap fini. Ou gon Leta fèb, ou gon lapolis je wè bouch pe, ou gon lapolis ki p ap pral pote kò l, ou gon lapolis ki pè Pierre Espérance, ou gon lapolis ki pè Fondasyon Je Klere, ki di w m pa vle, y a yon sèl bagay lapolis la pè, li pè de moun, li pè Fondasyon Je Klere, li pè Pierre Espérance. Paske li di w, ah, òganizasyon dwa moun yo. Men, oh, men, e moun sa yo k ap mouri a? Quelle est la mission même de la police nationale? Monchè, videyo sa mwen fè l kote nou t ap tande yo di lapolis la pè Pierre Espérance, li pè Fondasyon Je Klere. Mesye, lè m tande deklarasyon sa, m ri. M ri. Sa fè m di m ri, mwen son paske pa gon leta. Pa gon minis jistis. Kòman w fè pou lapolis arive pè 2 moun sèlman? Pierre Espérance e Fondasyon Je Klere. Nou t ap tande li nan Maten Deba. Nou t ap tande li. Men, se pou minis jistis la ak prezidan, premye minis lan, rele tout òganizasyon dwa de lòm yo an Ayiti, nan reyinyon, pou yo bay exactly ki wòl yo an Ayiti. Èske se pou yo destabilize lajistis? Èske se pou yo destabilize lapolis? Èske se pou yo ranfòse bandi? Fòk gen prezidan, premye minis lan e minis jistis la. Lè m ap, lè m tande sa, m di non. Fòk gon yon 3 antite sa yo, m di minis jistis la, premye minis lan, prezidan de la piblik, konvoke tout òganizasyon dwa de lòm an Ayiti pou mande yo ki wòl yo nan peyi a. Èske yo la pou yo destabilize lapolis? Èske yo la pou yo destabilize lajistis? Èske yo la pou yo ranfòse bandi? Monchè, sa fè tris. Sa fè tris pou jwenn tout sou tout jounalis, tout rezo sosyo yo, yo bay chaj enjistis la soti yo di fòs bandi yo repoze sou dwa de lòm. Sa fè tris. Sou tout rezo sosyo, sou tout YouTube, tout laprès ap di fòs bandi yo repoze sou do dwa de lòm. Sa fè tris. Oh! Sa fè tris. Oh! Humm! Non monchè. Fòk prezidan m di sa ankò. Minis jistis la ak premye minis lan, yo konvoke tout òganizasyon dwa de lòm yo pou mande yo ki wòl yo an Ayiti. Paske ou pa ka yon polisye Ou si w tande yon bandi ap fè de twa katouch yon kote, yon bakòp lapolis, ou rele l pou l di ou bezwen m fè m pèdi djòb mwen avèk dwa de lòm, oubyen m fè pèdi djòb mwen avèk Pierre Espérance. Sa pa fè sans. Bandi vin ak peyi la nan figi lapolis. Lapolis la gen zam nan men l, yo te ka ouvè sou bandi a tou. Nèg yo di ou bezwen m al fon yon katouch sou bandi yo la, epi bandi yo tire yon pil inosan, yo di se lapolis. Ou bezwen fè pèsonn fè m pèdi djòb mwen. Ou bezwen Fondasyon Je Klere fè m pèdi djòb mwen. E tan dot lòt òganizasyon. Non, sa depase limit. Oh! Non, fòk gon kouraj, fòk laprès an jeneral, a vini nan reyinyon sa, kote tout moun ap tande, lemonn ap tande. Pa yon bagay kache lonbrik, premye minis lan, minis jistis la, prezidan konvoke tout òganizasyon dwa de lòm yo pou laprès prezan, pou mande nèg yo ki wòl yo an Ayiti. Èske yo gen wòl pou yo destabilize lapolis? Èske yo gen wòl pou yo destabilize lajistis? Pou yo destabilize gouvènman? Èske yo gen wòl pou yo ranfòse bandi? Si se wòl sa a, prezidan konnen ki desizyon pou ke l pran. Non, se yon bagay klè, monchè, sa depase limit. Sa depase limit. Oh! Lè w gade, ou moute sou rezo sosyo, sou YouTube, se yon menm bagay la. Jounalis la ap fè w tande, t ap fè w tande la, nou te sou tripotay la pou yon lakay. Kote nou t ap tande maten deba. Di non, sa depase limit. Sa depase limit.